Videyo kote Janmsotba t ap pale ansanm avèk imigrasyon pou al kraze pwogram nan. Sa se youn nan kòmandan yo. Misye rele l, l ap pale avè l nan apèl videyo, ap esplike l tout istwa kijan pou l al kraze pwogram nan. Vin gade ansanm avè m. Esa noche. Y hay uno que vas a hacer en Higüey y hay uno que vas a hacer en Euphoria esa noche también. Pero un programa, ¿cómo así un programa? Como una fiesta, una fiesta. Nan moman n ap pale a la gen plis pase 500 ayisyen yo pran nan pwogram nan ki Ayinan nan moman yo poko voye yo Ayiti non, gen plis ke 500 ayisyen ki nan prizon Ayinan pou voye Ayiti. M pa konnen si y ap voye yo maten an la oubyen m plis panse se demen yo ka voye ayisyen ki sot nan pwogram sa yo. Imajine w yon pakèt jèn ayisyen yo Sendomeng, yo p ap regle anyen serye, jis fè videyo TikTok bagay, men kounya la, yon bon maten malgre tout sa yo di pou moun yo pa al nan pwogram nan, yo deside leve ale. Antoulèka, jan n ap gade videyo a la, se konsa. Se konsa kamyon t ap depòte ayisyen. Se konsa kamyon yo te poze bò lari a.